Depi maten m ap mache dèyè Tony m pa janm ka jwenn. Mwen gon bòn nouvèl pou li. E vye bagay sa m rayi avèk madanm sa wi. Li pa janm pare manje l bonè non. Li te konn pare manje l a 2 zè, kounya la men nenpòt 3 zè la pou manje l poko pare menn. Kounya menm dife l poko kole. Kounya l ap vin di m al vin chache bwa pou li. Kounya kot manzè pral la? Tony chéri. Oh mi amor, kòman w ye bebe? Mwen byen cheri, e ou menm? Ah cheri, m pa bon la. Sa w gen la cheri? M grangou w ap vin di m wè sa m gen la. Depi maten m ap chache w cheri. DCPJ w ap chache m nan. Menm fanm ayisyèn, m pè nou wi konsa. Ah cheri, ann kite diskisyon sa. Ban m di w. Je suis enceinte! E bagay sa m rayi avè w lan, ou toujou sou pale anglè. Hein? Kounya la, w ap vin di m konsa, oh, je suis enceinte. Paske je suis t al nan ti gason bonè ki fè je suis vin ansent? Hein? Kounya la, m pa papa je suis, w ap vin di m, oh, je suis enceinte. Ou jwenn kèk kouzin li, yo k rele je suis. Kounya l ap vin di m, oh, je suis enceinte. Bon Tony, sa w ap di konsa? E ansent wi mwen di w mwen ansent. Ansent ou ansent? M gen 5 an ase. Kounya la w vin di m konsa, oh, ou ansent. Mwen di m ta pral di w konsa. M pa wè règ mwen depi mwa pase, kounya la w ap vin di m ou ansent. Bon kounya m ap pale pawòl serye avè l, li sou blag. Bondye fè e sèl ou m te gen. Kounya nan tan di sa, nan tan di sa la, kounya la w ap vin di m konsa wi, oh ou ansent. Kounya ki gason k ap asepte gen pitit nan tan di sa la? Hein? Bon men Bondye ki Bondye, Li fin fè Jezi le grèt li te fèl kounya la pou mwen menm pou panse m tap vin asepte gen pitit nan tan di sa la hein. Bon Toli, pou jan w cho, pou jan w tap fòse m fè l kounya w ap vin rale bouda w, enben Toli, pa gen pwoblèm. M pral kot papa m, m pral met papa m okouran. Si pou l al fè wòt granmoun li. Si se antre w vle antre legliz kouche, wa antre legliz kouche. Koko bèl manman, ban m di w, Nou ka jere sa yon lòt fason. Kòm manman w se pi gwo zwazo nan zòn nan, n ap fè manman kodin nan bwè l.